Ban m eseye tradui sa ke Miami Herald, jounal nan Miami, ekri maten an. Li di ke gouvènman enterimè ann Ayiti an mande pou yon fòs lame vini ede yo, paske yo pa ka goumen avèk gang ki gen gwo pwisans ki kontinye ap bloke wout, bloke pò yo, epi pou vin ede yo nan distribisyon gaz lan, ki bloke nan prensipal tèminal peyi an, peyi an ki ap fè fas avèk yon kolera, yon epidemi kolera ki vin plonje l nan plis kriz imanitè toujou. Premye minis Ariel Henry avèk konsèy minis lan, yo dakò pou yo fè yon rekèt, pou yo fè yon demand pou asistans militè soti nan kominote entènasyonal lan yè swa nan yon konsèy minis ki t ap fèt, selon sa anpil sous ki gen konesans de desizyon sa a konfime pou Miami Herald. Sa y ap tann kounye a la, se maten an, kote yo dwe prezante bay kominote entènasyonal lan demand lan alekri. Yè swa yo pran desizyon an nan konsèy dè minis pou mande lame etranje rantre nan peyi an. Kounye a la, se papye an ki dwe vin jwenn gouvènman e ki dwe vin jwenn kominote entènasyonal lan maten an. Gouvènman an poko espesifye ki kote fòs lame sa yo dwe sòti, e sèlman yo di ke yo bezwen èd lan pou pèmèt ke gaz lan kapab distribye nan peyi an, soti nan tèminal Varreux, epi answit pou reponn a kolera ki ap layite depi kèk jou nan peyi an. E apre kèk minit ke minis yo te fin dakò pou fè rekèt lan, m ap li toujou nan atik Miami Herald lan, rimè te sikile nan Pòtoprens ke Ariel Henry ta demisyone e te gentan gen selebrasyon nan lari. Donk, se yon ti bout ke mwen pataje avèk nou de sa ke jounal Miami Herald ekri. Donk, an gwo, enfòmasyon an, ki sa li ye? Yè swa, nan Konsèy dè Minis, Ayiti dakò pou ke yon fòs militè vin ede l, e maten an, papye an dwe al jwenn chèf leta peyi etranje yo ki ap pran desizyon pou konnen ki jou fòs lan ap debake ann Ayiti.